Demain matin. Donc, comment est-ce que nous sommes arrivés là pour qu'aujourd'hui, en Haïti, Duvalier ne l'aurait pas accepté, François Duvalier. Pou ta gon Core Group sou li la, ta met tout deyò. Rapid. Rapidman. Les temps sont différents. Men èske se pa poutèt yo ba yo lajan ki fè yo dakò, paske, you know, money make people smile, money make people move. Écoute, I mean, I don't know. Nous avons perdu cette dimension. Mais, laisse-moi te dire, en République dominicaine, il n'y a pas de Core Group. Bon, nou menm menm, yo pa ban nou bon, sérieusement, you're right. Non, non, il n'y a pas de Core Group en République dominicaine. Pou ki sa? Parce que la République dominicaine, depuis 1992, après l'accord qu'ils avaient fait, entre le Balaguer présenté entre Peña Gomez avec président Balaguer et avec le président là qui était, oh mon Dieu, le président, le grand président, celui qui a ouvert la République dominicaine, le président, celui qui a étudié aux États-Unis, oh mon Dieu, oh mon Dieu, comment je J'ai oublié son nom, moi je connaissais pas son nom. Non, le président, aïe, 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 comment je peux faire pour oublier son nom? Il est avocat, il a étudié aux États-Unis. C'est lui avant Medina qui était là. Léon? Bon, et, hein? Léonès? Yes. Ah, Léonès, ok. Léon Fernandez, Fernandez, Yeah, ok. le président Fernandez. Après l'accord qu'ils ont eu, mais ils ont mis le pays sur les rails. Ils ont vraiment donné une dimension collective à la gouvernance, une dimension étatique, et ils ont accepté, ils sont entrés dans l'autre mode. Et il a fallu un Leonel Fernandez, il a tous les problèmes qu'il puisse avoir, mais la vérité, c'est que c'est une personnalité extraordinaire. Parce qu'il est venu avec sa vision du monde. Une personne éduquée à l'extérieur, aux États-Unis, avocat de son État, aux États-Unis, docteur en droit comme moi, et il est entré en République dominicaine, et puis il a transformé. Il avait une vision qu'il a imposée. Mais maintenant, le truc là, est-ce qu'on va donner la possibilité à quelqu'un qui est aussi formé, qui est whatever, pour entrer en Haïti, pou vin mete vizyon li? Parce que faut regarder. Tu dis on va, qui est, lorsque tu dis on, de qui tu parles? Bon, voilà, bon, ok, on dit le peuple haïtien. C'est important. Est-ce qu'on va parler du peuple haïtien? Est-ce que le peuple haïtien ki gen la nan moman ki rete anba, paske pifò moun gentan jete, de twa grenn wè k poko ale paske yo pa kapab, ou y ap fè yon jan pou yo jete yo. Se konsa bagay la ye anba. Donc, écoute, écoute. Est-ce que le peuple haïtien, vraiment, ce peuple qui est là, kounya, par rapport à conditions, I don't know, jan yo gentan fin abitye a, Tu sais, est-ce qu'ils vont donner la possibilité? Lorsque j'ai parlé tantôt au début de la conversation de la maturation de la conscience politique du peuple haïtien. J'ai parlé de ça, je ne sais pas si tu t'en souviens. J'ai dit que après 86, nous avons eu une éclosion de la conscience politique du peuple haïtien. Mais il aurait fallu arriver à cette maturation. Lorsque je parle de la maturation, sans vouloir infantiliser le peuple, je parle de maturation, c'est-à-dire d'arriver à cet état de maturité politique. Pou konprann ce qu'est la politique. Pou konprann, pas ce qu'est la politique, non. Pou konprann chwa, les choix que vous devez faire. Mais j'ai compris une chose. La maturation de cette conscience politique, li te dwe pase au lendemain de 1986 par un projet citoyen. Li te dwe pase par un projet citoyen kote on ne devient pas citoyen à 18 ans lorsqu'on a un bulletin de vote ou une carte électorale. On devient citoyen le jour de notre naissance. On devient citoyen lorsque le jour de notre naissance, l'État ban nou acte de naissance. Men yo pa ba nou nou menm. On devient citoyen lorsque, après notre naissance, l'État ban nou vaccination. On continue à devenir citoyen lorsque, un peu plus tard, l'État garanti nou ke nou gen lekòl primè, jaden danfan, etc. On continue encore à devenir citoyen lorsque lè n rive, nou pral nan adolescence, Leta ban n kote pou n gen lwazi. On continue encore davantage à devenir citoyen lorsque, arrivé à un certain moment, nou pa kapab al nan linivèsite, men Leta ban nou lekòl pwofesyonèl. Maintenant, arrivé à 18 ans, ce citoyen que l'État aura accompagné de 1 an, du jour de sa naissance, à ses 17 années et 364 jours, Lorsqu'à 18 ans, tu dis à ce citoyen, je te donne un bulletin de vote, tu auras construit un bâtisseur de cité, et que c'est là le rôle du citoyen, c'est de bâtir la cité et non pas un destructeur de la cité. Je comprends, je comprends, Bernard. Tu sais la différence entre toi et moi? Et moi, ce que j'ai vu, c'est bien, tu as bien parlé, je dois l'admettre. Mais la différence entre toi et moi, c'est que tout ça est déjà fait. Tu vois, l'erreur a été déjà faite. Tout ce travail qui aurait dû être fait n'a pas été fait à la base. Oui, mais nous devons commencer par le commencement. Oui, je comprends, mais maintenant, là, maintenant, nous sommes en 2020. En plus du corona et toutes les autres choses que nous avons. Maintenant, par rapport avec la réalité actuelle, avec tous les défauts, toutes les lacunes, toutes les pénombres, tous ces obstacles que nous rencontrons avec ce peuple-là que nous avons là, c'est avec celui-là qu'on doit utiliser pour faire le changement, somehow. So, c'est quelle stratégie on va utiliser pour faire ce changement? Se ki jan pou nou rive pou yo konprann nou? Il va falloir, selon moi, sacrifier une génération. Il va falloir sacrifier une génération. Et c'est pourquoi moi, si on parle de transition et on parle de transition de 2 ans, de 1 an, je dis c'est une affaire cosmétique. Ça ne va pas marcher. Il faut une transition à longue échelle. Et à longue échelle, et une transition qui puisse permettre à l'État de se remembrer réellement. Une transition, pandan ou pa ka fè l. Bon, tande, mwen menm rive pi lwen, j'ai même fait une proposition. J'ai dit, bon, faisons une transition. Si nous avons besoin d'un président, ann fè tranzisyon an avèk petèt omwen 5 an. Omwen 5 an. Mais pendant ces 5 ans, on pourrait arriver à une présidence honorifique. On aurait construit un Conseil d'État avec cinq personnalités connues, capables et de réputation correcte. Bon, moi, je vais vous dire. Non, je vais finir, je vais finir, permets-moi de finir. D'accord. Et cette transition, nou t ap fè l sou 5 an, ou t ap genyen une présidence du Conseil de manière rotative pendant 5 ans. Se di, jodi a la, pou 1 an sa, se yon prezidan, lòt se yon. Men tout desizyon ki t ap pran au sein du Conseil d'État, ce seraient des décisions à voix majoritaire. Se di, fò ta, nan 5 lan, fò gen 3 ki vote, ki dakò pou desizyon an pran. Epi kounye a la, ou te dwa met Madan Manigat ladan, ou gen dwa met PHTK ladan l tou, pou pa kite yo deyò, pou nou pa fè erè ke n te fè avèk Aristide la, avèk makout pa ladan l lan. On ne peut pas répéter cette erreur. Aujourd'hui, il faut tenir en compte que le PHTK existe, que Lavalas existe. Ce sont des partis forts, que Pitit Dessalines existe, que le RDNP existe. Donc, on doit prendre, il faut arriver à une forme de synthèse de ces idéologies et pou rive ou mete l nan Conseil d'État. Men, moun sa l ap prezidan, wi, men de manière honorifique. Li pa pral prezidan pou l ap fè bagay, paske l ap prezidan, men l p ap ka siyen anyen au nom de la République unilatérale. Mais tu n'as pas compris. Le problème qu'il y a, c'est que nou menm Ayisyen, lakay nou, nou gon foli pouvwa ki tèlman elve. Oui, mais j'ai compris, mais c'est pourquoi je te dis, mete tèt yo ansanm pou yo fè li. Paske ban m di w, w ap pale de pitit Dessalines, Moïse Jean Charles li vle prezidan pou tèt pa l, PHTK vle gen prezidan pa l, RN whatever vle gen prezidan pa l, Lavalas, Madam Manick, tout moun vle se yo menm ki pou alatèt. So, lè w gen yon gato, yon grenn gato, gen nenpòt, ou konprann, e Se pa yon gato, se yon ponmkèt, jan yo di kounye a, se yon ponmkèt ki la. Ok, lè w gen yon ti ponmkèt kankou Ayiti, e ke w gen 4, 5, 6 moun ki vle manje l, ki vle dirije l and everything, l ap difisil pou moun yo mete tèt yo ansanm. Mentnan, mwen renmen sa m di, mwen, m konn kijan m ye, petèt se manman m ki, tu sais, ma maman était chef, so li toujou aprann mwen sa. Pafwa, il faut utiliser. Lè w di, èske l te chèf chèf? Oubyen l te chèf kwizin, chèf konkou makout? Non, pa makout. Non, chèf kwizin, I mean, oh my God, she had a restaurant. Yes. Li toujou di konsa, pafwa, quand tu dois créer un, s'il y a un plat que tu dois créer, ou pa gen tout eleman de pou fè resèt la, tu peux utiliser ce que tu as là pour donner quelque chose de nouveau pour améliorer. Sa se bò manman m. Papa m konn di tou, pa egzanp, lè n t ap pale, nou toujou ap fè des débats sur l'éducation. Ahmed Sékou Touré a dit quelque chose également, sans t'interrompre. Ahmed Sékou Touré a dit que le sel est à la nourriture. ce que le pluralisme est à la démocratie. Ok. Oui, mais twòp sèl nan manje a pa bon. Non, pas, je ne parle pas de sel. Non, je te parle d'autres ingrédients. Tu peux toujours avoir le sel comme une base, mais tu as d'autres ingrédients parce que la nourriture ne se fait pas seulement de sel. Non, comme tu parlais d'art culinaire. Non, ouais, je donnais un exemple, you know. Et mon papa, par exemple, mon papa, lui, quand il faisait la logique en ce qui a trait à la façon d'éduquer les gens, il prenait toujours Cuba en exemple, en disant que Cuba, Castro, il n'a pas eu à bâtir de grandes écoles, de grandes bâtisses pour pouvoir éduquer le peuple. La, nan nenpòt rat bwa, l mete yon ti tablo, epi depi se yon moun ki pli fòme pase lòt yo, li ba l, ok, dakò, la, tu vas prendre, w ap pran nivo sa pou aprann yo li, aprann yo ekri, epi jiskaske, finalman, tu vois que Cuba, se yon pèp ki, se youn nan peyi Non, non, mais tu ne comprends pas, il y a une politique publique à Cuba. Oui, je te comprends. Il y a une politique publique sur la question de l'éducation. Exact. Mais, bon, mais lorsque tu parles de politique publique, tu parles déjà de volonté étatique, la volonté de l'État. Aujourd'hui en Haïti, tu n'as aucune politique publique. En matière d'affaires étrangères, de ceci, il n'y a aucune politique publique. Ok, moi, je comprends. Moi, c'est à la vaille que vaille. Je sais. Nous allons à la vaille que vaille. Je sais. Eh bien, la politique publique témoigne, et bien sûr, il faut donner les moyens, témoigne de la volonté de l'État de mettre en œuvre ce que tu viens de dire. Absolument. Mais on ne peut pas parler de faire ci, ça. Par exemple, je donne un exemple, au niveau de la Constitution. Mais pourquoi ne pas introduire un service social, un service militaire également? Ou bien la population haïtienne est composée de 60% de jeunes. Bon, Il faudrait introduire. Se kounye a nou ta pral nan gang. Ok, listen, mais tu as Non, men kounye a n ap retire nan gang, n ap mete yo nan Leta. Tande, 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 tande. Men pa bliye ankò, jan w te di talè a la, ou menm ankò te di ke Ayiti pèdi souverènte, sa vle di li pa genyen l ankò, which is nous n'avons plus, nou pa gen men lib pou nou fè sa nou sipoze fè. Epi an plis, non sèlman nou pa genyen pou nou fè sa nou sipoze, bati sa nou vle fè, non sa nou sipoze fè pou pèp la, pou peyi a, men m panse chak sitwayen tou gen pa de responsabilite ou. Pa egzanp, si n ap tounen nan kad imigrasyon. Pa egzanp, lè n ap pran egzanp, mwen m t ap ba w, Etazini gen anbasad li, gen konsila l Ayiti. Prèske tout depans yo, se Ayiti ki kouvri depans lan. Se bagay ke m konnen. Pa rapò avèk lè. Di mwen ankò, dis ce que tu viens de dire. Mwen di w konsa, pa egzanp, a Etazini ki gen anbasad li ak konsila l Ayiti, pa vre? Wi. E ke lè depans jounalyè, lè depans pou lè staff ki sont en Haïti, kòb la ankò soti an Ayiti. De kèl fason? Ki fason? Pa rapò avèk, kòmsi, you know, les, kòman se di, ay, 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 les transactions consulaires qui se font là-bas, par exemple, alò kantite moun ki vin mande viza yo ba yo refi, tout sa se kòb ki antre, se avè l ankò itilize pou peye staff yo, anplwaye yo, lokal yo and everything. That's how they do it. Mais la vérité, c'est que c'est pas vrai. Et ces gens sont payés par le Trésor américain. Et bien sûr, les recettes qui sont, bien sûr, et engendrées en Haïti vont au Trésor américain. Je vais te donner quelque chose de très simple. Tu vois ce que tu viens de dire? Je vais te donner un exemple. Et c'est vrai, mais c'est comme pour l'immigration ici, par exemple. Il y a tant de... L'immigration, en quelque peu, est en train de renflouer les coffres du Trésor américain. Paske se yon pakèt lajan k ap depanse. Yo sot monte tout pri la. Se yon tribinal ki kanpe yo la jiskaprezan. Donk, écoute. Mais je vais te donner un exemple. La question des passeports. Moi, j'étais consul. J'étais consul général, donc je sais ce que je dis. E m te ka ba w plis bagay, men m ap ba w ti sa toujou. Non, ban m plis, paske se pati sa ki enterese m. Non, m ap ba w ti bagay sa, men m pral ba w plis talè. Tann, kòm nou devons finir bientôt. E m ap ba w. E les passeports. Lorsque tu fais un passeport en Haïti, et ici aux États-Unis ou ailleurs, autrefois, l'argent du passeport était fait en Haïti, était fait aux États-Unis ou bien ailleurs, epi konsila te genyen yon responsablite pou l voye kòb la tounen aux affaires étrangères. En 1992, lorsque le président Jean Bertrand Aristide était à l'extérieur, li te bezwen kòb pou l fonksyone. Donc, ce qu'il avait fait, c'est qu'il te chanje sa. Avec, bien sûr, la complicité du gouvernement américain. Donc, lorsqu'il l'a fait, il a occasionné. Comment il l'avait changé? Quand tu dis qu'il a changé, qu'est-ce que c'est là? Il a changé maintenant, l'argent des passeports ne rentre pas en Haïti, il va à Washington. Il y a un compte spécial. Ki kenbe tout lajan paspò ki fèt nan tout konsila yo, eksepte la République dominicaine. Chak apremidi, chak konsila ap voye yon 5000, yon konbyen lajan. Mais maintenant, le problème avec cet argent, lajan sa pa janm kontabilize kòrèkteman. Li pa janm ale dirèkteman nan les caisses de l'État. Non, kont sa rete à l'extérieur. E ou konn kisa yo fè avè l? Lè kounye a yo bezwen, wè sa m ap di la, gen moun k ap fache tande sa. Ou pale, paske se pati sa ki enteresan, paske m gen kesyon sou sa toujou. Non. E lajan sa a, lorsqu'un président se déplace, oubyen gen yon kòb ke yo bezwen, yo pa kapab jwenn, yo voye anbasad lan, li voye l nan konsila a, e li voye l nan konsila yo, men konsila yo kounye a, yo dispense. Yo gen yon moun yo bezwen peye, oubyen, sitou an fen de rejim. An fen de rejim, lè rejim pral tonbe, epi yo bezwen, oh, yo bezwen rantre kòb, yo bezwen fè si, sela. Oubyen prezidan ap rantre Ozetazini. Yon prezidan ayisyen k ap rantre Ozetazini, mizapa, m pa vle fè sa bon kòman ti bias, m bias, men mizapa le prezidan Privè, se 8000 dola, 1500 dola yo te lwe yon chanm pou li. Men prezidan yo, se 20 000 dola pa mwa, pa jou yo peye chanm lotèl yo. 20 000 dola pa jou. Gen yon moun ke m p ap di non la, paske je suis obligé de faire un devoir. Se 45 000 dola m te fè yon chanm dotèl pou li pa jou. Ameriken. Bon, ki otèl sa te ye la menm? Men tande, se yon otèl, otèl Ozetazini. Poukwa? Paske pa t gen chanm ki disponib. Peye 45. Je préfère taire le nom, je ne vais pas dire. Je vais pas demander non plus, it's okay, je ne demande pas. J'ai un devoir de réserve. Je ne demande pas. Ok. Maintenant. Men, dan sa m di w la, lòt bagay yo, se si. Yon prezidan, gen, m sonje yon fwa gen yon premye minis ki la, yon prezidan ki la, nou pa ka met toulède nan menm otèl paske yo te gen kont. Nou oblije peye 20 000 dola la, 20 000 dola, nou pèdi yon pakèt istwa. Anyway. Ok, listen. Yon bagay ke m pa ka konprann. Alò, est-ce que tu as konprann? Alors, tu parles de cet argent, moi je te dis que, alors, m antre nan yon lòt detay ki pa t ladan. Non, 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 c'est important. En te parlant de l'argent que yo depanse, men c'est pour te dire encore, pandan ke w ap depanse lajan sa a, ou konnen ke il y a un président qui est rentré, il est rentré avec toute une horde d'amis. Epi, nan depa, lè misye pati, nou te gen yon afè de 114 000 dola nan kòb lokasyon machin. Nèg yo pran machin yo, yo lwe machin yo, yo pa menm gen desans pou yo tounen machin nan kote yo kite l, kote yo lage l, yo tou kite l la. Epi kounye a machin nan ap akimile lajan. Ap akimile lajan. Kounye a konpayi an ap rele kot machin, kounye a fò ou menm la w ap voye chèche, w ap pran machin pou pote machin tounen. Epi moun nan vin fè 3 jou wi. Epi machin nan fè prèske 30 jou kote l te ye an, epi ou peye 114 000 dola sou tout machin yo. Yo tout avèk yon konpòteman konplètman malsen. Sa se lòm ayisyen. Paske lè l nan Leta, li konpòte l avèk yon endesans ekstwòdinè. Men konn sa k enève m nan istwa sa, se ke lè w ap gade, atann, atann mwa, atann mwa, lè w ap gade pa egzanp, dènyèman lè w ap gade sou Facebook, y ap moutre w kòmsi konsila Orlando a, konsila Miami an, moun yo kanpe kòmsi nan solèy, bagay la pa byen prezante. Bon, lè w ap pran Sendomeng menm la, moun yo se de, pa bon menm. So, tout lajan paspò, tout lajan papye, tout lajan swadizan sa yo, so kote, epi yo pran kòb la, yo kite l la, epi yo pa regle anyen ansanm avè l. So, èske pa gon mwayen, on pa egzanp, mwen menm si m ta, ann di ke m ta konsil osinon m ta anbasadris, m pa ta gon sètèn otonomi pou m ka kite kòb ki fèt anndan chak konsila, menm si, admeton mwen di m bay 20 pousan, m bay 30 pousan de resèt la, pou mwen menm pou m ka jere les dépenses administratives de chaque consulat. Bon, ban m di w yon bagay, tu parles de ça, bon, ça c'est vrai, c'est une réalité, e li fèt tout kote, paske il n'y a pas un respect vraiment, yo pa respekte, nous ne respectons pas nos concitoyens, faut le dire, c'est la vérité, e se sa k fè ke l fèt. E, men mis à part ce fait, il y a une certaine complaisance dans la manière de gérer ces dossiers. Mwen, m ap di w yon bagay, lè w gade, pa egzanp, la gestion de la question des passeports, Ayisyen, ou bezwen yon paspò, sètèn fwa se, moun nan se kòmsi w mande w l ap mande w, sipliye w pou w ba l yon paspò, pou w fè l yon paspò. Avèk lajan l ankò nan men l, wi, silvouplè. Avèk lajan nan men l. Je me souviens que moun nan gen 30 jou pou l rete pou l tann yon paspò. Li bezwen ale la, li bezwen, li pa ka ba li l. Parce que l'État ne fonctionne pas. Donk, Il faut bien regarder, c'est pourquoi je parle du bouton du reset. Men se la mwen nan ye ansanm avè w la, écoute-moi, écoute-moi. Se la mwen kòmsi mwen un petit peu différent, paske I was not going to wait for l'État, paske si tu me donnes un poste, Non, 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 tu ne comprends pas. Il faut pas, écoute, l'État a sa responsabilité. L'État est imposant, il est omnipotent, il est majestueux et il doit être effectif également. Non, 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 c'est important. Je te donne une. L'omnipotence de l'État, c'est ce qui donne à l'État sa dimension. Paske si w pa respekte Leta, Leta se Leta. Depi Leta di non, se non. Parce qu'il est omnipotent. Lorsque je dis que l'État est majestueux, men lè w gon Leta w ap trete l an, pa an po, w ap trete l an krab, se move. Lòske w ap gade jan Leta trete sitwayen l yo, paske sitwayen fè pati de Leta. Définitivement. Donk, si w trete sitwayen, bon, écoute. Men, tande, la majestuosité de l'État, elle s'affirme encore davantage dans les cérémonies de l'État. Lè w gade yon Leta epi w wè seremoni an, nèg la al pran ti bouke flè, li lage li yon bagay. Konprann? Lè w gade jan yo trete Leta isi, lè w rive yon seri de kote, w wè Leta, Donald Trump oubyen Obama parèt, li depoze yon bouke flè, w wè jandam, militè lan kanpe, l salye, y a toute une gon kowòdinasyon. Sa se la majestuosité de l'État. Et la majestuosité de l'État, elle est importante. Fò n pa souzantann li non. Konkou se yon bèbèl li ye non. C'est très important. Elle donne à l'État sa grandeur. Paske se li ki raffermit le sentiment du citoyen pou l fè konprann ke Leta pa l la se yon gran Leta. Ok. Donk, il y a la majestuosité. Il y a l'efficacité de l'État. Yon sitwayen bezwen yon paspò, men ou pa ka fè l tann 6 semèn. Poukwa? Oui, mais maintenant, ok. S'il n'y a pas de besoin. Attends-moi, toi-même qui étais consul, kòm ou konnen w te consul de New York, comme tu me l'as dit maintenant. C'est quoi la raison de l'attente? Puisque paspò se Etazini l fèt, se pa sa w di m? Oui, les passeports sont, yo pa fèt Ozetazini, à proprement parler, paske paspò se yon konpayi ki fè paspò, sof nou pa gen kapasite pou nou fè paspò. Voilà le problème. Ki sa? Se yon konpayi ki fè paspò yo. Wi, men ki kote yo ye? Ozetazini? Wi, men ou dwe l. Ou dwe konpayi an. Kòman ou dwe l la? E kòb paspò sa yo moun yo peye a? Ebyen se sa m di w, se paske il n'y a pas, il n'y a pas de, bon, m pral ba w yon egzanp, yon lòt egzanp. Il n'y a pas de, lè m nan konsila, tanzantan, ou konnen ke m prete konsila lajan, mwen menm, le cabinet Bernard, qui est un cabinet qui a, grâce à Dieu, ki fè wout li. Jiska prezan Leta ayisyen dwe m konbyen lajan, dayè, yo poko janm peye m. Fò m di sa la, paske yo dwe m. Yo pa janm peye m. Yo pa janm peye m vrèman. Men, Leta ayisyen, e la question des passeports. E, bon, plito pa de paspò, men, je te donne un exemple. Ça, c'est la question de, il y a une question de rationalité dans la gestion de l'État. Je suis arrivé au consulat, j'ai vu que le consulat haïtien de New York, yo lwe lokal la pou 44 000 dola pa mwa. Rete. Le consulat, kote yo te ye anvan, se 5 000 dola l te ye. Mais je me suis demandé, en tant que consul, je dis, mais pourquoi louer un bâtiment? Son pou ou pa, limyè pa ladan, anyen pa ladan, telefòn pa ladan, anyen pa ladan. Men ki gwosè batiman sa ye la menm? Se pa menm, se yon floor nan yon building. Yon floor nan Manhattan. Bon, anyway. Mais j'ai dit, bon, écoutez, on aurait pu avoir, on aurait pu acheter un édifice. Exactement, c'est ce que Et j'ai fait la démarche pour acheter un édifice pour consulat avec mission, la mission d'Haïti aux Nations Unies. J'ai emmené l'ambassadeur, on a été voir, c'est l'ambassadeur Régis qui était là, on a été voir pour nous acheter un édifice. Nou pa oblije genyen Manhattan. Exact. Nou gen dwa gen downtown Brooklyn. Wi. Men downtown Brooklyn, ou ka achte yon edifis pou 6 milyon dola ameriken. Epi w ap genyen, nou jwenn yon edifis a 6 etaj. Ou ta, non sèlman ou gen yon etaj pou konsila, ou gen yon etaj pou, ou gen yon etaj pou lwe bay lòt moun. Wi, ou te ka fè nenpòt bagay ladan l tou, lekòl, sesi, mete boutik, Non, bon, ou gen dwa pa vle fè sa, paske se yon building ofisyèl. Non, men dan le Men ou te gen dwa lwe l bay lòt konpayi. Menm jan kote n ye a, gon pakèt diferan konpayi k ladan l. Tande, lòt konsila yo, Nijeryen yo gen bèl bilding, yo gen bagay. Nou menm nou pa gen sa, men nou peye 44 mil dola. Men, la, 44 mil dola, li pa fè sans. Voilà le problème, nous ne rationalisons pas les dépenses de l'État. Men kòman nou fè rive sòti nan 5 mil dola pa mwa pou nou rive nan 44 mil dola? Personne ne peut expliquer. Mais moi, lorsque j'ai vu les dossiers, j'ai dit, mais comment est-ce que nous étions à 5 000 dollars? Bon, 5 000 dola pa t bon, kote n te ye a nou pa bon, m dakò avèk sa. Men de sòti de 5 000 dola a 44 000 dola, men sa k pase, favoritisme. La personne qui était là, se fanmi prezidan, se fanmi entèl, epi la, aksepte. Epi personne ne peut rien dire. Epi yo tout pase l, wi. Komisyon fèt sou li, tout bagay, epi vwala. Men, jiska prezan, disi lè kontra sa rive a matirasyon, men le consulat d'Haïti à New York va payer près de 80 000 dollars par mois. Se sa l ap ye, wi. J'ai le contrat, j'ai vu le contrat. C'est moi qui, j'ai amené ces gens, en tant qu'avocat, j'ai amené ces gens, et je leur ai dit que non, c'est pas possible. Mais lorsque vous êtes dans une administration temporaire, bon, ou pase, bon, lwa ale, tout bagay kanpe. Tout moun, tout lòt moun ki vin evakye, se pa pwoblèm. Donc, il y a ces problèmes que nous devons. Voilà le problème. Où est l'État? Où est l'État? Ou wè sa m di w lan, je peux vous donner des informations qui sont extraordinaires parce que ça, ce sont des problèmes fondamentaux. Tèt fè mal. W ap peye yon konsila. Se konsa k pi chè daprè mwen, yo peye pi chè, paske m pa kwè gen lòt ki koute tou kòb sa. M pa kwè. M pa kwè. M pa kwè. Men kòman m te fè rive la, se sa. Men mentnan, gon bagay ou te di talè a, ou di konsa ke yo dwe moun paspò yo. Èske se alavans ke yo fè paspò, yo bay fè kòmsi de paspò, epi yo menm yo nou enprime yo? Kòman bagay sistèm paspò sa a fonksyone? Non, non, c'est une compagnie qui fait passeport. Donc, si je me m'abuse, m pa ka bon, m pa sonje menm, m pa vle di ke m pa sonje a 100%, m sonje se yon konpayi alman, men m pa ka di w, m pa ka, je préfère ne rien dire à ce sujet, parce que je ne me souviens pas exactement. Je ne me souviens pas trop. Ok, wow. Men nou tou dwe, nou toujou dwe yo, nou pa janm fin peye yo. Se sa k fè gen de lè yo kanpe. Bon, mentnan, ok, c'est vrai que nous avons parlé de tous les problèmes que anpil moun ap face, kòmsi sistèm nan, immigration and everything. E pa rapò avèk kounye an la, bon, byen ke, bon, nou pa rantre nan politik dans le sens qui a trait la politique américaine, en ce qui a trait à Trump and everything, men. Non, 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 on peut le faire rapidement. Ok, wi. Men mentnan, on Ayisyen la, on moun k Ayiti la kounye an la, ki gon viza B1, B2 nan men l, ki di, kankou anpil moun ap jete yo la and everything, epi yo di ke y ap vin mande azil, ki posiblite ke yo genyen pou yo ka jwenn li? Écoute, la vérité dans cette affaire, c'est que nous avons toujours cette porte, cette porte demeure ouverte, mais la probabilité, elle dépend de plusieurs facteurs. Elle dépend de la véracité du dossier, premièrement. Ou konnen la majorite moun bay manti pou kòmanse. Bon, m pa ka di sa paske mwen menm m pa vle pote moun dosye ki gen manti. Cependant, je dois le faire comme un disclaimer, c'est vrai. Mais deuxièmement, je dois dire que cependant, un cas, c'est comme une maison. Pou bati yon kay, il faut que fondasyon solide. Mais lorsque tu présentes un cas au tribunal, il faut que cette fondation soit également solide. Mais cette fondation, c'est à travers un travail de recherche et de documentation. Donc, si le juge qui va écouter le dossier n'est pas au courant de rien, ben, mais il faut présenter les évidences. Il faut que ces évidences soient des évidences et qui soient ponctuelles, réelles, et qui montrent effectivement que sa moun nan di an, c'est vrai. Ça, c'est numéro 1. Numéro 2, il y a le témoignage de cette personne. M ap ba w yon egzanp. M rive nan tribinal avèk yon endividi yon fwa. Yon kliyan. M rele l endividi, padon. Epi, jij lan poze kesyon, premye bagay li fè, li tonbe vomi. Absoliman, li sou presyon. Donk, vwala un cas qui démarre mal. Attends, attends, attends. Men antan twa, antan k'avoka ki akonpanye l, paske yo toujou fè m konprann ke li toujou mye lè w ap fè jan de dosye sa yo pou gon avoka dimigrasyon ansanm avè w, paske li, li va te defann. Non, non, ou pa ka pa genyen l. Si w pa genyen l, se konkou, se te foure le doigt dans l'œil. Ou pa ka pa genyen l. C'est une vaste plaisanterie. Jij la pa pran w serye tou, non. Lè w gen yon dosye konsa epi w pa genyen yon avoka pou defann ou. Dayè, Se pa, se nesesè. Se nesesè. Kòm Leta p ap peye l pou ou, oblije jwenn youn pou genyen l, paske, otreman di, tu n'aboutiras à rien. Ou gen dwa kanmenm, si tu es complètement convaincant. Si w t ale yon kote w di yo tòtire w pou gen yon ponyèt ou ki koupe, bon, le juge peut te croire. Ou pa bezwen twò, tu as pas besoin de trop d'évidence. Ou di yo te bat ou, yo koupe ponyèt ou, epi w pa, epi w di jis ben yo koupe ponyèt mwen. Le juge ne va pas perdre trop de temps avec toi. Mais autrement dit, c'est une question d'ordre légal et factuel. Tu comprends? Maintenant, gon lòt kesyon m gen pou ou, gen anpil moun ki toujou di sa. Il y a des personnes qui disent, est-ce qu'il y a possibilité, on moun ki gon viza B1, B2 ki vini bò isi a, on viza touris, jan yo di l la, èske san l pa pase pa azil politik, san l pa marye avèk on moun pou l gen rezidans, èske l gen mwayen pou l ka chanje estati l? Non. Sa pa egziste. Pour changer de statut, il faut premièrement comprendre. Pour changer, comme le mot le dit, changer. Lorsque tu dis changer, ça veut dire de sortir d'un statut, aller à un autre. Voilà. Il n'y a pas de changement de rien du tout à un statut. À moins qu'il y ait une loi d'ajustement ou quelque chose qui te permette de le faire. Mais changement de statut veut dire exactement ça, changer. Pour changer de statut, un ajustement, c'est un changement de statut. Donc, et une personne, par exemple, qui a un visa B1, B2, c'est ce que tu as dit? Wi, viza touris, sa yo rele viza touris la. Sans mariage, sans, sans anyen, san azil, san maryaj, san anyen. Non, non, c'est pas possible. Dans le seul cas où ceci serait possible, et je suis en train de faire un dossier pareil, c'est le cas d'un investisseur. Une personne qui investit dans l'économie américaine, c'était 500 000 à 800 000 maintenant, presque un million de dollars, quoi. Et puis, gen jan ou kapab fè l à partir de là, gen lòt posib. Il y a des investissements directs ou indirects.